E jodi a m pral pote yon gwo sekrè pou nou, pou moun ki gen madanm ki nan dezòd, oubyen ou gen mari w ki nan dezòd, ou gen mennaj ou ki nan dezòd, ou vle dekouvri dezòd yo. Men moun ki jalou pap ka fè l. Depi w jalou, pa fè l. Epi avan m ban nou sekrè a, pa bliye tou abòne avèk chanèl la pou nou ka avanse. Ok, e sa l ye. W ap veye pandan moun nan dòmi. Kontwole ou wè moun nan ap dòmi. Epi apre sa, ou pran gwo pous ki nan men goch moun nan. Tande byen sa m ap di a. Espre si n mal fè l, pou nou pa kritike m. Men, m prefere tout moun a eseye epi n ap jwenn rezilta. Jalou pa ladan, goumen pa ladan. Kenbe gwo pous ki nan men goch moun nan. Epi, pandan w kenbe l, ou pa peze l fò non, epi ou kenbe l. Epi ou di, O gran Dye vivan, donne-moi le pouvoir de communiquer avec l'esprit de Jeanne oubyen Ti Jan oubyen Pyè, se nou k konnen non moun nou pral fè sa. Pour qu'il ou qu'elle me dit tout ce qu'il ou qu'elle me fait, ou tout ce que je veux savoir. Ou fè sa, di sa konsa. Epi, pandan w fin di sa, ou kenbe, still kenbe gwo pous la epi moun nan ap dòmi. Epi, depi w wè ou fè yon ti rete, ou fè yon ti rete ou wè moun nan poko pale, ou rive, entèl sa w gen? Konnen moun nan pa nan dezòd. Men depi w wè moun nan nan dezòd, epi apre sa, w ap wè pandan w kenbe l, w wè li kòmanse ap souke kò l. Ap souke kò l sou kabann nan. Ap souke kò l. Epi apre sa, li pral tonbe pale ba ou. Mwen di nou sa. Moun ki jalou, depi w jalou, ou konnen ou pral fè l. Ou pral nan tire kou sou moun nan, pa fè l. Paske se moun ki gen kè ki fè bagay sa yo. E se sa fè lè m bay resèt sou chanèl la, mwen pa bay resèt ki dire yon pakèt minit, oubyen ni m pa bay yon seri de bagay ki konplike, jis tankou pou moun nan pa al nan difikilte pou jwenn yon seri de bagay pou fè. Non. Se trè senp. Ti bagay trè senp. Se gen yon seri de bagay ou ay depanse lajan kay bòkò, yo di w w ap bay tan kòb pou ti bagay trè senp yo ye. Enben, mwen vini pou m pataje konesans yo avè nou, pou m ban nou kèlke ide. Antouka, abòne avèk chanèl la, kòmante epi pataje. Mèsi.